Konpayevents.com, Wilfried, nou gen an liy Shabba an dirèkteman d'Ayiti. Daprè nouvèl ki ta rive jwenn Konpa Events ki ta fè nou konnen ke Djakout Number One deside sanksyone Steeve Khé. Nou te jije ke l enpòtan pou n te pale avèk yon manm nan Djakout pou nou te kapab konfime nouvèl sa a e ki kapab bay plis limyè sou dosye sa a, ki kapab eklèsi moun yo de pou ki rezon. Shabba, Djakout Number One, Konpa Events se lakay ou, byenveni, kijan w ye? E Wilfried, sorry, e m ap salye w, e m ap salye tout moun ki sou bòd lan, e k ap tande nou sou Konpa Events la. M ap salye tout fanatik Djakout Number One, tout fanatik mizik ayisyèn, e m ap di yo bon dimanch. Bon, Shabba, m ap di w mèsi dèske w reponn a lapèl. Jodi a se dimanch, se jou familyal. Nòmalman, lè w p ap jwe, ou toujou pase ti tan sa a an fanmi. M ap di w mèsi dèske w pran ti tan sa a off pou w kapab pale avè nou. Nou resevwa nouvèl ki fè konnen ke Djakout Number One deside sanksyone Steeve Khé. Èske se vre? Si se vre, pou ki rezon? E wi, djaz la bay Steeve Khé yon sanksyon, men se pa sanksyon, se pa pou tèt Steeve Khé mande ogmantasyon. Okontrè, si Djakout ta bay Steeve Khé sanksyon poutèt li mande ogmantasyon, nou t ap parèt yon djaz kòmsi ki pa respekte valè, ki pa respekte moun k ap travay nan yon antrepriz. Se dwa Steeve Khé, si l ap travay yon kote, sa l touche a, li wè li pa satisfè de li, se tou nòmal pou l revandike dwa l, ou wè sa m ap di w lan. E se tou nòmal pou l mande ogmantasyon. E nou menm Djakout, lè kòmsi nou chita ansanm, nou wè demand misye yo, sa l fè yo, si l bon pou nou, nou ka di, nou ka jwenn yon teren dantant, men sa m di, m ap ka ba w sa, m p ap ka ba w sa, m ap ka ba w sa, m p ap ka ba w sa. Men nou pa t ap janm sanksyone Steeve Khé pou tèt li mande ogmantasyon. Sanksyon an sòti akoz Steeve Khé bay manadjè Djakout ki se Ti Mako yon lèt samdi pase nou t ap jwe Gran Gwav. Nou jwe Gran Gwav, li bay lèt la nan samdi, lòt 2 zè di maten, sa vle di li te gentan nan dimanch. Epi li bay maestro Maman li tou. Epi nan lendi, san nèg yo poko li lèt, yo poko gade demand Steeve yo, kòmsi pou nou ta chita pou nou ta bay misye yon repons, lèt la gentan nan medya. E bagay la gentan nan tout radyo, Zagalo ap rele nou mande n entèvyou, ou menm sou Konpa Event, bagay la sou Konpa Event, li sou tout rezo sosyo. So nou vin wè li pa pwofesyonèl, paske se yon bagay entèn li ye, se yon bagay kòmsi, se yon bagay privacy, e li sipoze rete prive, e afè nou avèk Steeve Khé, e paske se yon demand l ap fè nou, li sipoze ret prive. Bon, of course, se nòmal, ou mande ogmantasyon, wi, e fò nou chita pou n pale, kounye a fò w tann pandan ou ba nou lèt lan pou nou gade l, epi pou n di w, monchè, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. E, men si kòmsi bagay la gentan nan radyo, gentan sou rezo sosyo, nou vin wè li pa pwofesyonèl, epi nèg yo pran desizyon sa, men se pa deyò yo mete Steeve Khé, se pa kòmsi nou p ap sèvi ak Steeve Khé ankò, paske nou poko janm pale ak Steeve Khé. Paske nou poko chita ak Steeve Khé pou nou di men sa n ap fè, paske pa bliye, djaz la fin jwe, nèg yo pati, e 6 manm yo, e gen nèg ki laba, Ti Bouch laba, Ti Reji laba, pou n pran yon desizyon, nou pa ka pran l dèyè do nèg yo, fò tout nèg la, kòm nèg yo ap isit jodi dimanch lan la, n ap jwe Ayiti, epi tout nèg lè sa n ap chita, e nou pale pou n di sa n ap fè, men sanksyon an pran, e nou menm nou pale, nou menm ki Ayiti yo, e mwen menm Mako, e Maman, e Roro, e Ti Pouch ki lòt bò, Ti Reji, e Tania, nou jere pa telefòn, epi n di men sa n ap fè pou sanksyon an, men kounye a pou repons n bay Steeve Khé, n ap chita ansanm pou n ka bay, pou n ka di Steeve Khé men sa n ka fè, men sa n pa ka fè. Èske nou gen enfòmasyon si ki ta fè konnen ke enfòmasyon an ki pran lari a, se bò kote Steeve Khé ke l soti ki fè nou sanksyone l? Bon, nou pa di se Steeve Khé ki lage l, men se Steeve Khé di, fè nou yon demann vre, nou gen lèt nan men nou, gen yon bagay ki sòti nan radyo. E ki bò l sòti? Paske m pa kwè nou menm nou pral tiye tèt nou ki se mèt antrepriz pou nou ta pran bagay lèt pa Steeve lan pou nou mete nan radyo. E lèt Steeve lan, gen bagay yo di kote l touche 150 dola, pa gen bagay konsa. Steeve Khé pa touche 150 dola nan Djakout. Epi se 150 dola nou wè ki sou lèt, e lòt montan, se pa sa yo l ye. E sa vle di, nou pa konn kote l sòti, men se Steeve ki fè demann li. Yeah, men èske. Kouman l fè nan lari, kouman l fè nan radyo? Èske w pa panse si Steeve Khé te bay on moun enfòmasyon an, tout montan yo t ap egzakteman montan ki nan lèt la? Gen dwa. M pa gen pwoblèm non, men kouman l fè nan lari? Paske si yon bagay tonbe. ou ba nou yon lèt samdi, lendi l nan sou rezo sosyo, san nou poko di w anyen, san nou poko li lèt la. M pa konprann, menm si gen bagay kòmsi se pa montan sa Steeve touche nan djakout nou wè ki nan lèt la, men hey, bon bagay. Èske Steeve Khe pat gentan pataje ide sa a, mete djaz la okouran ke li gen demann pou l fè e ke djaz la te di bon met sa o papye voye l ba nou? Èske ki sa? Èske Steeve Khe pat gentan pataje ide a avèk djaz la, kote ke li te fè de demann epi djaz la te di l mete yo sou papye voye l bay management epi nou menm n a deside sou yo? Steeve Khe te chita ansanm avè nou nan repetisyon, li di nou li gen yon lèt pou l voye ba nou, nou di nou pa t gen pwoblèm. Men sa li bay depi mwa dout, nou di nou pa gen pwoblèm, n ap tann lèt la, men se tou lòt jou la, an oktòb, Steeve Khe bay lèt la nan samdi, epi nan lendi tout bagay sou rezo sosyo. Ok. Men sanksyon sa a, di nou sanksyon apeprè se pou Steeve Khe pa pataje stage avèk djaz la, epi ba nou plis enfòmasyon sou sanksyon an. Èske se pou mwa doktòb la, pou konbyen mwa? Sanksyon an, li t ap fè yon mwa, yon mwa sanksyon an, li p ap sou stage. Èske l ap touche? E fò m di w tou, pou moun k ap tande yo, se pa kòmsi se yon egzanp nou trase sou Steeve Khe, bagay sa fèt anndan Djakout deja. Yo pran sanksyon sou mwen deja. E m gen 3 pwogram m pa t jwe paske m te fè yon malepi avèk Mamane sou stage. E Pouchon pran sanksyon deja. E poutèt m kwè bal li pa t al jwe. E so se pa sèl Steeve Khe yo pran sanksyon sou li. So se yon biznis nou genyen, nèg yo vle mete lòd nan biznis yo. E pou pi devan, pou pa gen, pou deriv yo pa depase nou, so lè konsa ou oblije mete disiplin. Ok. Gen travay, lè yo ba moun sispansyon, yo toujou peye moun nan, èske Steeve Khe ap touche pandan peryòd sispansyon sa a? Bon, nou menm lè yo te ba n sanksyon, n pa touche. Depi w pa jwe, ou pa touche lè yo ba w sanksyon. Se konsa l ye pou tout moun. Pou tout moun. Men, kounye a la, nou p ap jwenn Steeve Khe, men pou pèfòmans Djakout k ap vin. M kwè, si yo ba w yon pinisyon, epi w touche, kòmsi se pa yon pinisyon l t ap fè. Bon, l t ap bèl wi, ou gen dwa pa. Ou gen dwa pa. Demen maten, li ka refè yon bagay ki pi mal toujou. Si yo ba w, si ou sanksyone yon timoun, ou sanksyone yon timoun, e lè w voye l lekòl, ou voye l lekòl, ou ba l kòb lekòl pou l peye lekòl lan, epi lè yo vin fè apèl pou ekonoma, epi kòb la li kraze l, li kraze l nan pwogram. Epi kounya, ou sanksyone l, lè w sanksyone l, epi kounya ou di bon konn sa k pase, m ap voye w lekòl kounya, m te konn voye w nan machin, m ap ba w, m ap voye w, m ap voye w a, m ap voye w apye kounya, ou ba l yon sanksyon ou voye l apye, ou pa ba l kòb machin. Men si w tou voye l nan machin nan, e li nan liks, l ap friz, se kòmsi w pa sanksyone l, l ap toujou fè menm bagay la ankò. Ok, se ki vle di ke son. Oubyen tou, ou te voye, ou te ba l kòb lekòl lan pou l peye, li pa peye lekòl lan. E kounya ou fè l fè on mwa, ou fè l fè on mwa nan lekòl li pa renmen an. Nan lekòl li pa renmen an. Ou fè l fè on mwa nan sa l pa renmen an. Paske li ka renmen nan lekòl se dat, epi m di bon, konn sa k pase, m ap fè w fè on mwa nan sa. Epi lè l wè l pa jwenn menm bagay yo, l ap korije. Poukisa lè on moun pran prizon poutèt li vòlè yon bagay oubyen poutèt li te bat yon moun, li te kase tèt yon moun, li pran prizon? E se yon pèn li ye. Ok. Men èske gen posibilite, apre sanksyon an fin leve, èske n ap retwouve Steeve Khé sou stage oubyen èske pral gen yon lòt enfòmasyon ki pral sòti apeprè de, apwopo de sa? Bon, sa depan de sa k sòti nan chita pale nou avèk Steeve Khé. Se paske demann Steeve Khé yo, se pa tout Djakout ap ka reponn. Si l pa dakò avèk sa Djakout pa dakò yo, sa vle di si nou menm n ap toujou chache jwenn yon teren dantant avèk Steeve Khé. Men si l pa dakò avèk pa nou an, si yo pa match, nou p ap gen chwa. Nou p ap gen chwa. Sètadi ke gen posibilite si Steeve Khé pa ka jwenn yon antant ak Djakout pou n pa retwouve Steeve Khé nan Djakout Number One ankò. Bon, mwen di w yon bagay. Pa egzanp, m pral ba w, sa se moun nan Steeve Khé k ap fè chwa l. Se pa nou ki ap mete Steeve Khé deyò, nou pa mete Steeve Khé deyò tou. E m pral ba w egzanp. Nan demann Steeve Khé yo, Steeve Khé mande yon machin. Nou pa ka bay Steeve Khé machin. Si nou ka, Djakout, se yon antrepriz li ka prete Steeve Khé kòb pou l achte yon machin. Nou ka prete l kòb pou l achte yon machin, epi yo touche l sou kòb li. Se menm jan lè m te nan Djakout Mizik. E nou anpil, mwen menm Pouchon, nou pa t gen machin. E sa pye m te konn al jwe bal pran kamyonèt. Men lè kounye a, moun ki t ap dirije nou yo, se mezon machin yo te genyen, se li te Lebrun, se moun Samsung yo, se yo ki te mèt djakout. Sa vle di, yo pa t antre, nou pa t antre paske nou se, nou gen talan, nou konn jwe mizik, yo annik ba nou yon machin, yo n achte machin, nou peye pou machin nan. Paske w ap travay, yo peye w pou djòb ou. Se nòmal, kounye a, ogmantasyon, si w vle, sa fè nou pa gen pwoblèm pou l mande ogmantasyon an. Sa vle di, si l wè fò l achte yon machin, e li vin pi plis, se nòmal, li ka di l te konn touche yon goud, li vle touche 2 goud, oubyen li vle touche 2 goud edmi, nou menm pou n jwenn yon teren dantant avè l, pou n peye, pou n touche, pou l alèz nan sa l touche an, e pou l ka bay tèt li sa l bezwen an. Ok. Men an deyò de sanksyon an, se kijan djakout la, djaz la ye menm avèk Steeve Khé? Èske pa t konn gen ti pwoblèm? Èske tout bagay t anfòm avan demand ogmantasyon an fèt? Non, pa t konn gen ti pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ak Steeve, Steeve pa gen pwoblèm avè nou. Pa t konn gen pwoblèm. Pa t konn gen pwoblèm, tout bagay te toujou anfòm. Tou senpleman Steeve mande ogmantasyon an, epi nou menm nou pran desizyon pou n sanksyone l paske bagay la pran lari. Wè, paske l pran lari, men nou pa sanksyone Steeve Khé paske l mande ogmantasyon. Mande ogmantasyon. Gen chita pale ki pou fèt pou ogmantasyon an, sa nou ka agreye, n agreye yo, sa n pa kapab pou nou di Steeve Khé nou pa kab. Si Steeve Khé dakò, l ap toujou kontinye a djakout. Si l pa dakò kounye a la, se pral chwa pa l pou l konnen kisa l ap fè, e pa vre? Of course. Ok. Bon, Shabba, mèsi anpil sou dosye sa a, paske ou klarifye pou nou e ou fè limyè sou pwen an, paske gen anpil moun ki te gentan panse se akoz de ogmantasyon an e Djakout deside pou yo pa itilize Steeve Khé ankò. Ou menm ou di non se pa sa, se a lèd de enfòmasyon an pran lari ki fè ke Djakout etan ke yon enstitisyon, yo reyini ansanm e ke yo pran yon desizyon kont Steeve Khé pou yo sanksyone l san ke l pa touche pou yon mwa. Aprè sa, gen anpil posibilite pou l retounen si ke Djakout avèk Steeve jwenn yon tèren dantant nan lis de demand ke Steeve Khé te mande yo. Of course, paske banm di w bagay, e nou pa t ap ka pran yon desizyon konsa kòmsi pou nèg la mande ogmantasyon pou nou just sanksyone l oubyen mete l deyò, e kòmsi nou pa t ap respekte travay nèg la, nou pa t ap respekte talan l, ou wè sa m di w la. Epi tou, Djakout, nou se mizisyen, n ap jwe mizik men nou gen moun k ap panse pou nou tou, nou gen moun nan staff nou, nou gen Marco MES, nou gen Tania Legondé, nou gen Carel Alexandre ki se konseye nou depi nan Djakout Mizik. Nou pa t ap janm ka pran chans pou nou pran yon desizyon konsa. E m kwè moun yo t ap gade nou trè mal tou, moun k ap gade nou, e fanatik k ap gade nou, moun ki pa fanatik nou, e ki branche mizik, yo t ap gade nou trè mal e a yon desizyon konsa. E desizyon an pran paske bagay nou, bagay yo nan lari paske nou pa janm gen, Djakout konn gen tout pwoblèm, tout pwoblèm, e Shabba batay a Roro, Shabba batay a Bouchon, lang a dan konn mòde nou yon kote, ou konn batay a sè w, ou konn batay avèk kouzin ou, se pa kòmsi nou menm kòmsi ki vin kontre sou wout nou, nou kreye yon fanmi pou nou pa ta goumen antre nou, e yon sèl bagay, e ou pa janm tande gen pwoblèm kòb k ap pale nan radyo pou Djakout, pa janm gen pwoblèm konsa. E m kwè se pa sèl Steeve Khé ki pa manm Djakout, nou gen Didi Santana, nou gen Ti Dave, nou gen lòt moun k ap fè gig nan djaz la. E so, nou chak moun jwe wòl yo, chak moun wè bagay la yon fason. Nou pa kont Steeve Khé ki mande ogmantasyon, se dwa l, e tout nèg Djakout di sa, men li gon fòm pou l fèt. Fòm lan, e pale ansanm avè nou, nou ka chita n pale, lèt lan wi, nou pa gen pwoblèm avèk lèt la, men al sou rezo sosyo, e bagay nan radyo, pil entèvyou, tout ap pale nan radyo, li pa pwofesyonèl, e paske nan lèt lan, yo di l touche 150 dola. Kòm nou se pwofesyonèl, nou pa ka di konbyen kòb Steeve Khé touche, nou pa ka di l la, men se bagay ki gade nou avèk Steeve Khé, se bagay djakout. Steeve Khé nou ki konnen konbyen kòb Steeve Khé touche, Steeve Khé li menm ki granmoun ki ka di madanm li, pitit li, moun ki pwòch li men konbyen kòb li touche nan djakout, men nou pa plase pou nou di yon bagay konsa e sou lèzond, sou rezo sosyo, e paske l t ap trè pa pwofesyonèl pou nou di men konbyen kòb nou peye Steeve Khé. Men sa k sou lèt lan se pa sa l touche, se sa m vle moun yo konprann. Ok. Men depi lè lèt la, koze lèt demann lan pran lari, èske Djakout oubyen ou menm, èske nou pa poko janm pale avè Steeve Khé, èske nou te ba Steeve Khé otorizasyon pou l fè entèvyou nan radyo oubyen sa se te chwa pa l li menm? E m te pale avèk Steeve Khé lendi an ou madi m kwè m te pale avèk Steeve Khé, men e pa t sou dosye bagay konsa m te pale avèk Steeve Khé. Sètadi nou pale, men ou fon jan nou pa manyen dosye sa menm. Nou te pale, m te pale, m te pale sou bagay, m te just mande l, ou lage yon lèt sou Konpa Event, li di m non, se pa li menm. Epi tout bagay fini. Epi ankò, apre sa, se apre m tande li fè entèvyou sou Alternative, li fè entèvyou sou Konpa Magazine, se apre m tande bagay sa yo. Men depi lè sa, m pa janm pale ak Steve K. M pa janm pale. Men si Steve K pa t fè entèvyou, enfòmasyon te jis pran lari, èske nou t ap toujou pran sanksyon kont li? Bon, sa vle, nou te ka pa pran sanksyon kont li, men se kòmsi Steve K ap te pale nan radyo, l ap pale de bagay, lèt, gon lèt nan radyo, ou ban nou lèt lan vre, epi ou si l ap pale nan radyo, donk, nou te ka wè l yon lòt fason, nèg yo te ka chita ansanm, yo wè l yon lòt fason pou sanksyon pa t pran, men lè kòmsi lèt la nan sou rezo sosyo, epi sou tout radyo w ap pale. Ou konprann? So, ou ta sipoze fè silans, ou ta sipoze jwenn avè nou. Ou ta sipoze jwenn avè nou pou di nou, mesye, m fè pati gwoup lan, bon, m voye yon lèt ba nou, men lèt la sou radyo, lèt la sou rezo sosyo, gen kèk radyo k ap rele m la, èske m mèt pale? Èske m mèt bay lè sa nou menm tou, ou se pou nou, ou pa manm djaz la, men se de djaz lan w viv, se de nan djaz lan w travay, lè sa nou menm tou nou ka di w, men kisa pou di, men kisa pou di, e men kisa pou jere tèt ou, lè sa l t ap ret antre nou, ou wè sa m ap di w lan, paske bagay la gentan nan lari deja, nou menm nou t ap jere l pi byen. Ok, sètadi ke. Men lè w fè l pou kò w, li pa bon. Se Steve K ki te deside pale pou kont li, san otorizasyon Djakout, e li menm, lè l pale, èske nou santi l te pale an favè de tèt li oubyen an favè Djakout? Bon, e si l te pale an favè Djakout, m pa kwè sanksyon t ap pran non. Ok. Sètadi nou twouve jan l pale a? Oubyen se jan l pale a. Se jan l pale a. Kòmsi li pale tankou, ou pa, kòmsi se kòmsi nou, se nou, e nou bèt nwa, li pa bon. Bèt de tout fason nenpòt jan l ye a, ou fin mande yon bagay, se pou n chita ansanm avan. Pa gen anyen ki gen dwa nan lari. Se la nou wè l pa pwofesyonèl. Ok. Men, kòm se ou menm ki te vin a Steve K, èske djaz la pa lage chay la sou ou pou di, bon, se ou ki te vin a Steve K, ou wè dezòd l ap bay nan djaz la? Non, nèg yo pa antre nan bagay sa. Nèg yo pa antre nan lojik sa. Nèg yo pa antre nan lojik sa. Men yon sèl bagay, tankou gen de bagay Steve K ta pral fè, l te ka, mwen menm, se pa jodi a m di a Steve K, mwen menm m te nan gwoup avèk Steve K avan. Mwen, nan 6 manm Djakout yo, m se yon manm. Steve K te ka rele m, li pale avè m. E, monchè, m pral fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay, wi. E, tèl bagay, epi mwen menm m te ka di l, ann fè sa konsa, ann fè sa konsa. Epi bagay t ap sòti pi byen, pa t ap menm gen tout bagay sa. Ok. Sètadi, si ke ou gon advice ke ou t ap voye bay Steve oubyen pou pwochèn fwa, ta gon sitiyasyon, kijan pou l jere l, se kisa mesaj la t ap ye? Bon, kijan pou l jere l? Nou tout ansanm. Nou toujou, lè nou sou stage, n ap griyen dan nou ansanm. Pa sipoze gen ipokrizi, pa sipoze gen yin yang antre nou. E menm lè misye pa yon manm nan Djakout jodi a, demen l gen dwa vin yon manm, paske m pa t manm lè m te fèk antre nan Djakout. Mwen vin manm Djakout aprè nenpòt setan. Si l te poko gen 3 zan nan Djakout. Ou wè sa m ap di w lan? E si l te poko gen 3 zan nan Djakout, e tout sa m posede se Djakout ki ban mwen yo, menm si m gen sponsò k ap peye m kontra anyèl pa ane, yon lòt kòb mwen fè, men se Djakout, se paske yo wè m nan yon bagay k ap mache ki fè yo tcheke m tou. Wi, m gen talan, m se yon kreyatè, m ap fè afè pa m andeyò de Djakout, men se Djakout ki tout bagay la. Sa vle di tout sa m posede se Djakout. Men lè m te fèt nan Djakout, te gon jan m te ye, te gon nivo m te ye, gon kòb mwen te touche. Kòb m ap touche jodi a pa li m te touche avan. Sa apre nenpòt 7, 8 an m vin manm nan Djakout. Ou wè sa m ap di w lan? E, so, si gon bagay, se frè nou ye. Si gon bagay ki pa fè w plezi, nou tout ka chita ansanm. Depi nou tout chita ansanm, se moun nou ye. Nou ka konprann. Depi lè sa, n ap jwenn teren dantant la ansanm. Li pa oblije tankou voye yon lèt epi l al sou rezo sosyo. Se nòmal, misye gen dwa kòmsi se dwa l pou l voye lèt li, m pa kont li. Li gen dwa kòmsi li pa kwè nan aloral, e se alekri li kwè, m pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm avèk lèt la. So, men m kwè chita pale ansanm, chita pale ansanm, se dyalòg li ye. Aloral lan toujou pi bon. Paske si w lè w te fèk antre, m kwè w te sipoze tou di mesye men sa n ap fè, men sa n ap fè, paske w pa t reyaji konsa lè w te fèk antre. Poukisa se konsa w fè l kounye a? Ok. Men gen anpil moun ki gentan ap spekile ke gen anpil chans pou Steeve Khé pa la. Èske ou ka ba fanatik yo garanti ke Djakout Number One ap fè tout sa l kapab pou maryaj Djakout Steeve Khé a toujou la? Djakout se yon gwo djaz li ye wi Wilfrid. E menm Shabba pa ka bloke Djakout, Pouchon pa ka bloke Djakout, Ti Pouch pa ka bloke Djakout, Mamann pa ka bloke Djakout. Se yon biznis nou genyen. Nenpòt moun ki pa la, djaz la devan. Ok. Men èske n ap eseye jwenn yon antant kanmenm paske tankou Steeve Khé la. Mwen di w sa deja, mwen di w sa, mwen di w sa deja, mwen di w sa deja. Ok. Of course, se yon moun ki ap travay nan yon antrepriz. Li fè yon demand. Se tou nòmal pou n gade demand li epi pou n di men sa n ap ka ba ou, men sa n pa ka ba ou, n ap chita ansanm. Wi, ap gen yon teren dantant. Fò gen yon teren dantant, fò gen yon chita pale. Si nou pa pale ak misye, se kòmsi nou pa respekte travay misye t ap fè pou nou an. Ou wè sa m ap di w lan? Nou di w sa, ap gen yon teren dantant, n ap chita ansanm pou n jwenn teren dantant lan. Men kounye a, si nou pa ka bay sa misye mande nou an, se pa nou menm. Nou pa ka depase bidjè nou. Ok. Ebyen, de tout fason, sa pa. Gen bagay li mande, gen bagay li mande nou, nou ka reponn li, gen li mande nou, nou pa ka reponn li. Se konsa l ye wi. Se menm jan lè w ap siyen yon kontra wi. Sponsor a mande w tan bagay, sa, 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 epi m di w sponsor a m p ap ka ba w sa avan m siyen, mwen li kontra, mwen di w m ap ka ba w sa, lòt la m p ap ka bay li, epi nou jwenn teren dantant epi nou mache. Epi si n pa ka mache, kontra a pa siyen, e konsa wi. E konsa. Ebyen, Shabba, mèsi anpil pou tout klarifikasyon. Nou swete ke Steeve Khé ak Djakout jwenn yon antant. Klarifikasyon sa bon anpil paske te gen anpil moun ki t ap spekile anpil bagay. Sa pral fè yo wè ke desizyon ki pran an se yon desizyon administratif li ye. Se pa desizyon kont Steeve Khé oubyen pou met Steeve Khé deyò oubyen okenn kanpay. Men se yon desizyon pou yo kapab mete lòd nan dezòd nan enstitisyon Djakout Number One ap jere. Of course, pou n jere deriv. Ou konprann? Pi devan, nou ka gen plis deriv si n pa jere bagay sa yo. Ok. Mèsi anpil Shabba. M swete w bòn joune, bon dimanch. E same to you brother. Konpayivents.com, Wilfried, nou gen an liy Shabba an dirèkteman d'Ayiti. Daprè nouvèl ki ta rive jwenn Konpa Events ki ta fè nou konnen ke Djakout Number One deside sanksyone Steeve Khé. Nou te jije ke l enpòtan pou n te pale avèk yon manm nan Djakout pou nou te kapab konfime nouvèl sa a e ki kapab bay plis limyè sou dosye sa a, ki kapab eklèsi moun yo de pou ki rezon. Shabba, Djakout Number One, Konpa Events se lakay ou, byenveni, kijan w ye? E Wilfried, sorry, e m ap salye w, e m ap salye tout moun ki sou bòd lan, e k ap tande nou sou Konpa Events la. M ap salye tout fanatik Djakout Number One, tout fanatik mizik ayisyèn, e m ap di yo bon dimanch. Bon, Shabba, m ap di w mèsi dèske w reponn a lapèl. Jodi a se dimanch, se jou familyal. Nòmalman, lè w p ap jwe, ou toujou pase ti tan sa a an fanmi. M ap di w mèsi dèske w pran ti tan sa a off pou w kapab pale avè nou. Nou resevwa nouvèl ki fè konnen ke Djakout Number One deside sanksyone Steeve Khé. Èske se vre? Si se vre, pou ki rezon? E wi, djaz la bay Steeve Khé yon sanksyon. Men se pa sanksyon, se pa pou tèt Steeve Khé mande ogmantasyon. Okontrè, si Djakout ta bay Steeve Khé sanksyon poutèt li mande ogmantasyon, nou t ap parèt yon djaz kòmsi ki pa respekte valè, ki pa respekte moun k ap travay nan yon antrepriz. Se dwa Steeve Khé, si l ap travay yon kote, sa l touche a, li wè li pa satisfè de li, se tou nòmal pou l revandike dwa l, ou wè sa m ap di w lan. E se tou nòmal pou l mande ogmantasyon. E nou menm Djakout, lè kòmsi nou chita ansanm, nou wè demand misye yo, sa l fè yo, si l bon pou nou, nou ka di, nou ka jwenn yon teren dantant, men sa m di, m ap ka ba w sa, m p ap ka ba w sa, m ap ka ba w sa, m p ap ka ba w sa. Men nou pa t ap janm sanksyone Steeve Khé pou tèt li mande ogmantasyon. Sanksyon an sòti akoz Steeve Khé bay manadjè Djakout ki se Ti Mako yon lèt samdi pase nou t ap jwe Gran Gwav. Nou jwe Gran Gwav, li bay lèt la nan samdi lòt 2 zè di maten, sa vle di li te gentan nan dimanch. Epi li bay maestwo Maman li tou. Epi nan lendi, san nèg yo poko li lèt, yo poko gade demand Steeve yo, kòmsi pou nou ta chita pou nou ta bay misye yon repons, lèt la gentan nan medya. E bagay la gentan nan tout radyo, Zagalo ap rele nou mande n entèvyou, ou menm sou Konpa Event, bagay la sou Konpa Event, li sou tout rezo sosyo. So nou vin wè li pa pwofesyonèl, paske se yon bagay entèn li ye, se yon bagay kòmsi, se yon bagay privacy. E li sipoze rete prive, e afè nou avèk Steeve Khé, e paske se yon demand l ap fè nou, li sipoze ret prive. Bon, of course, se nòmal, ou mande ogmantasyon, wi, e fò nou chita pou n pale, kounye a fò w tann pandan ou ba nou lèt lan pou nou gade l epi pou n di w monchè men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. E men se kòmsi bagay la gentan nan radyo, gentan sou rezo sosyo, nou vin wè li pa pwofesyonèl, epi nèg yo pran desizyon sa, men se pa deyò yo mete Steve Khe, se pa kòmsi nou p ap sèvi ak Steve Khe ankò, paske nou poko janm pale ak Steve Khe. Paske nou poko chita ak Steve Khe pou nou di men sa n ap fè, paske pa bliye djaz la fin jwe nèg yo pati, e 6 manm yo, e gen nèg ki laba, Ti Bouch laba, Ti Reji laba. Pou n pran yon desizyon, nou pa ka pran l dèyè do nèg yo, fò tout nèg la, kòm nèg yo ap isit jodi dimanch lan la, n ap jwe Ayiti, epi tout nèg lè sa n ap chita, e nou pale pou n di sa n ap fè, men sanksyon an pran, e nou menm nou pale, nou menm ki Ayiti yo, e mwen menm Mako, e Maman, e Roro, e Ti Pouch ki lòt bò, Ti Reji, e Tania, nou jere pa telefòn. Dakò, l ap toujou kontinye a Djakout. Si l pa dakò kounye a la, se pral chwa pa l pou l konnen kisa l ap fè, e pa vre? Of course. Ok. Bon, Shabba, mèsi anpil sou dosye sa a, paske ou klarifye pou nou e ou fè limyè sou pwen an, paske gen anpil moun ki te gentan panse se akoz de ogmantasyon an, e Djakout deside pou yo pa itilize Steeve Khé ankò. Ou menm ou di non se pa sa, se alèd de enfòmasyon an pran lari ki fè ke Djakout etanke yon enstitisyon, yo reyini ansanm e ke yo pran yon desizyon kont Steeve Khé pou yo sanksyone l san ke l pa touche pou yon mwa. Aprè sa, gen anpil posibilite pou l retounen si ke Djakout avèk Steeve jwenn yon tèren dantant nan lis de demand ke Steeve Khé te mande yo. Of course, paske yo m di w bagay, e nou pa t ap ka pran yon desizyon konsa, kòmsi pou nèg la mande ogmantasyon pou nou just sanksyone l oubyen mete l deyò, e kòmsi nou pa t ap respekte travay nèg la, nou pa t ap respekte talan l, ou wè sa m di w la. Epi tou, Djakout, nou se mizisyen, n ap jwe mizik, men nou gen moun k ap panse pou nou tou, nou gen moun nan staff nou, nou gen Marco MES, nou gen Tania Legonde, nou gen Carel Alexandre, ki se konseye nou depi nan Djakout Mizik. Nou pa t ap janm ka pran chans pou nou pran yon desizyon konsa. E m kwè moun yo t ap gade nou trè mal tou, moun k ap gade nou, e fanatik k ap gade nou, moun ki pa fanatik nou, e ki branche mizik, yo t ap gade nou trè mal e a yon desizyon konsa. E desizyon an pran paske bagay nou, bagay yo nan lari paske nou pa janm gen, Djakout konn gen tout pwoblèm, tout pwoblèm, e Shabba batay a Roro, Shabba batay a Bouchon, lang a dan konn mòde nou yon kote, ou konn batay a sè w, ou konn batay avèk kouzin ou, se pa kòmsi nou menm kòmsi ki vin kontre sou wout nou, nou kreye yon fanmi pou nou pa ta goumen antre nou. E yon sèl bagay, e ou pa janm tande gen pwoblèm kòb k ap pale nan radyo, pou Djakout pa janm gen pwoblèm konsa. E m kwè se pa sèl Steve Khe ki pa manm Djakout, nou gen Didi Santana, nou gen Ti Dave, nou gen lòt moun k ap fè gig nan djaz la. E so, nou chak moun jwe wòl yo, chak moun wè bagay la yon fason. Nou pa kont Steve Khe ki mande ogmantasyon, se dwa l, e tout nèg Djakout di sa, men li gon fòm pou l fèt. Fòm lan, e pale ansanm avè nou, nou ka chita n pale, lèt lan wi, nou pa gen pwoblèm avèk lèt la, men al sou rezo sosyo, e bagay nan radyo, pil entèvyou, tout ap pale nan radyo, li pa pwofesyonèl, e paske nan lèt lan, yo di l touche 150 dola. Kòm nou se pwofesyonèl, nou pa ka di konbyen kòb Steve Khe touche, nou pa ka di l la, men se bagay ki gade nou avèk Steve Khe, se bagay djakout. Steve Khe nou ki konnen konbyen kòb Steve Khe touche, Steve Khe li menm ki granmoun ki ka di madanm li, pitit li, moun ki pwòch li men konbyen kòb li touche nan djakout, men nou pa plase pou nou di yon bagay konsa e sou lèzond, sou rezo sosyo, e paske li t ap trè pa pwofesyonèl pou nou di men konbyen kòb nou peye Steve Khe. Men sa k sou lèt lan se pa sa l touche, se sa m vle moun yo konprann. Ok. Men depi lè lèt la, koze lèt demann lan pran lari, èske Djakout oubyen ou menm, èske nou pa poko janm pale avè Steve Khe, èske nou te ba Steve Khe otorizasyon pou l fè entèvyou nan radyo oubyen sa se te chwa pa l li menm? M te pale avèk Steve Khe lendi an ou madi, m kwè m te pale avèk Steve Khe, men pa t sou dosye bagay konsa. M te pale avèk Steve Khe. Sètadi, nou pale, men ou fon jan, nou pa manyen dosye sa menm. Nou te pale, m te pale sou bagay, m te just mande l, ou la gon epi m di men sa n ap fè pou sanksyon an, men kounye a pou repons m bay Steve Khe, n ap chita ansanm pou n ka bay, pou n ka di Steve Khe men sa n ka fè, men sa n pa ka fè. Èske nou gen enfòmasyon si ki ta fè konnen ke enfòmasyon an ki pran lari a, se bò kote Steve Khe ke l soti ki fè nou sanksyone l? Bon, nou m pa di se Steve Khe ki lage l, men se Steve Khe di, fè nou yon demann vre, nou gen lèt nan men nou, gen yon bagay ki sòti nan radyo. E ki bò l sòti? Paske m pa kwè nou menm nou pral tiye tèt nou ki se mèt antrepriz pou nou ta pran bagay lèt pa Steve lan nou met nan radyo. E lèt Steve lan, e gen bagay yo di kote l touche 150 dola, pa gen bagay konsa. Steve Khe pa touche 150 dola nan djakout. E epi se 150 dola nou wè ki sou lèt, e lòt montan, se pa sa yo l ye. E sa vle di, e nou pa konn kote l sòti, men se Steve ki fè demann li. Yeah, men èske. Kouman l fè nan lari, kouman l fè nan radyo? Èske w pa panse si Steve Khe te bay on moun enfòmasyon an, tout montan yo t ap egzakteman montan ki nan lèt la? Gen dwa. M pa gen pwoblèm non, men kouman l fè nan lari? Paske si yon bagay tonbe, e ou ban nou yon lèt samdi, lendi l nan sou rezo sosyo, san nou poko di w anyen, san nou poko li lèt la. M pa konprann, menm si gen bagay kòmsi se pa montan sa Steve touche nan djakout nou wè ki nan lèt la, men hey, bon bagay. Èske Steve Khe pa t gentan pataje ide sa a, mete djaz la okouran ke li gen demann pou l fè e ke djaz la te di bon met sa o papye voye l ba nou? Èske ki sa? Èske Steve Khe pa t gentan pataje ide a avèk djaz la, kote ke li te fè de demann epi djaz la te di l mete yo sou papye voye l bay management epi nou menm n a deside sou yo? Steve Khe te chita ansanm avè nou nan repetisyon, li di nou li gen yon lèt pou l voye ba nou, nou di nou pa t gen pwoblèm. Men sa li bay depi mwa dout, nou di nou pa gen pwoblèm, n ap tann lèt la, men se tou lòt jou la an oktòb, Steve Khe bay lèt la nan samdi, epi nan lendi tout bagay sou rezo sosyo. Ok. Men sanksyon sa a, di nou sanksyon apeprè se pou Steve Khe pa pataje stage avèk djaz la, epi ba nou plis enfòmasyon sou sanksyon an. Èske se pou mwa doktòb la, pou konbyen mwa? Sanksyon an, li t ap fè yon mwa, yon mwa sanksyon an, li p ap sou stage. Èske l ap Èske l ap touche? E fò m di w tou, pou moun k ap tande yo, se pa kòmsi se yon egzanp nou trase sou Steve Khe, bagay sa fèt anndan Djakout deja. Yo pran sanksyon sou mwen deja. E m gen 3 pwogram m pa t jwe paske m te fè yon male avèk Maman sou stage. E Pouchon pran sanksyon deja. E poutèt m kwè bal li pa t al jwe. E so se pa sèl Steve Khe yo pran sanksyon sou li. So se yon biznis nou genyen, nèg yo vle mete lòd nan biznis yo, e pou pi devan, pou pa gen, pou deriv yo pa depase nou, so lè konsa ou oblije mete disiplin. Ok. Gen travay, lè yo ba moun sispansyon, yo toujou peye moun nan, èske Steve Khe ap touche pandan peryòd sispansyon sa a? Bon, nou menm lè yo te ba n sanksyon, n pa touche. Depi w pa jwe, ou pa touche lè yo ba w sanksyon. Se konsa l ye pou tout moun. Pou tout moun. Men, kounye a la, nou p ap jwenn Steve Khe, men pou pèfòmans Djakout k ap vin. M kwè, si yo ba w yon pinisyon, epi w touche, kòmsi se pa yon pinisyon l t ap fè. Bon, l t ap bèl wi, ou gen dwa pa. Demen maten, li ka refè menm, li ka refè yon bagay ki pi mal toujou. Si yo ba w, si ou sanksyone yon timoun, ou sanksyone yon timoun, e lè w voye l lekòl, ou voye l lekòl, ou ba l kòb lekòl pou l peye lekòl lan, epi lè yo vin fè apèl pou ekonoma, epi kòb la l kraze l, li kraze l nan pwogram. Epi kounya, ou sanksyone l, lè w sanksyone l, epi kounya ou di, bon, konn sa k pase, m ap voye w lekòl kounya, m te konn voye w nan machin, m ap ba w, m ap voye w apye kounya, ou ba l yon sanksyon, ou voye l apye, ou pa ba l kòb machin. Men si w tou voye l nan machin nan, e li nan liks, l ap friz, se kòmsi w pa sanksyone l, l ap toujou fè menm bagay la ankò. Ok, se ki vle di ke son. Oubyen tou, ou te voye, ou te ba l kòb lekòl lan pou l peye, li pa peye lekòl lan. E kounya, ou fè l fè yon mwa, ou fè l fè yon mwa nan lekòl li pa renmen an. Nan lekòl li pa renmen an. Ou fè l fè yon mwa nan sa l pa renmen an. Paske li pa renmen nan lekòl, se dat, epi m di, bon, konn sa k pase, m ap fè w fè yon mwa nan sa. Epi lè l wè l pa jwenn menm bagay yo, l ap korije. Poukisa lè yon moun pran prizon poutèt li vòlè yon bagay oubyen poutèt li te bat yon moun, li te kase tèt yon moun, li pran prizon? E se yon pèn li ye. Ok. Men èske gen posibilite, apre sanksyon an fin leve, èske n ap retwouve Steeve Khé sou stage oubyen èske pral gen yon lòt enfòmasyon k pral sòti apeprè de, apwopo de sa? Bon, sa depan de sa k sòti nan chita pale nou avèk Steeve Khé. Se paske demann Steeve Khé yo, se pa tout Djakout ap ka reponn. Ok. Si l pa dakò avèk sa Djakout pa dakò yo, Sa vle di se nou menm n ap toujou chache jwenn yon teren dantant avèk Steve Khe. Men si l pa dakò avèk pa nou an, si yo pa match, nou p ap gen chwa. Nou p ap gen chwa. Sètadi ke gen posibilite si Steve Khe pa ka jwenn yon antant ak Djakout pou n pa retwouve Steve Khe nan Djakout Number One ankò. Bon, m eksplike w yon bagay. Pa egzanp, m pral ba w, sa se moun Steve Khe k ap fè chwa l. Se pa nou ki ap mete Steve Khe deyò, nou pa mete Steve Khe deyò tou. E m pral ba w egzanp. Nan demann Steve Khe yo, Steve Khe mande yon machin. Nou pa ka bay Steve Khe machin. Si nou ka, Djakout, se yon antrepriz li ka prete Steve Khe kòb pou l achte yon machin. Nou ka prete l kòb pou l achte yon machin, epi yo touche l sou kòb li. Se menm jan lè m te nan Djakout Mizik. E nou anpil, mwen menm Pouchon, nou pa t gen machin. E sa pye m te konn al jwe bal pran kamyonèt. Men lè kounye a, moun ki t ap dirije nou yo, se mezon machin yo te genyen, Philippe Lebrun, se moun Samsung yo, se yo ki te mèt Djakout. Sa vle di, yo pa t antre, nou pa t antre paske nou gen talan, nou konn jwe mizik, yo annik ba nou yon machin, yo n achte machin, nou peye pou machin nan. Paske w ap travay, yo peye w pou djòb ou. Se nòmal, kounye a, ogmantasyon, si w vle, sa fè nou pa gen pwoblèm pou l mande ogmantasyon an. Sa vle di, si l wè fò l achte yon machin, e li vin pi plis, se nòmal, li ka di l te konn touche 1 goud, li vle touche 2 goud, oubyen li vle touche 2 goud edmi, nou menm pou n jwenn yon teren dantant avè l, pou n peye, pou n touche, pou l alèz nan sa l touche an, e pou l ka bay tèt li sa l bezwen an. Ok. Men andeyò de sanksyon an, se kijan Djakout la, djaz la ye menm avèk Steve Khe? Èske pa t konn gen ti pwoblèm? Èske tout bagay t anfòm avan demand ogmantasyon an fèt? Non, pa t konn gen ti pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm ak Steve, Steve pa gen pwoblèm avè n. Pa t konn gen pwoblèm. Pa t konn gen pwoblèm, tout bagay te toujou anfòm. Tou senpleman Steve mande ogmantasyon an, epi nou menm nou pran desizyon pou n sanksyone l paske bagay la pran lari. Wè, paske l pran lari, men nou pa sanksyone Steve Khe paske l mande ogmantasyon. Mande ogmantasyon. Gen chita pale ki pou fèt pou ogmantasyon an, sa nou ka agreye, n agreye yo, sa n pa kapab pou nou di Steve Khe nou pa kab. Si Steve Khe. Lèt sou Konpa Event, li di m non, se pa li menm. Epi tout bagay fini. Epi ankò, apre sa, se apre m tande li fè entèvyou sou Alternative, li fè entèvyou sou Konpa Magazine, se apre m tande bagay sa yo. Men depi lè sa, m pa janm pale a Steve Khe. M pa janm pale. Men si Steve Khe pa t fè entèvyou, enfòmasyon te jis pran lari, èske nou t ap toujou pran sanksyon kont li? Bon, sa vle, nou te ka pa pran sanksyon kont li, men se kòmsi Steve Khe ap te pale nan radyo, l ap pale de bagay, lèt, gon lèt nan radyo, ou ban nou lèt lan vre, epi ou si l ap pale nan radyo, bon, nou te ka wè l yon lòt fason, nèg yo te ka chita ansanm, yo wè l yon lòt fason, pou sanksyon pa t pran, men lè kòmsi lèt la nan sou rezo sosyo, epi ou sou tout radyo w ap pale. Konprann? So, ou ta sipoze fè silans, ou ta sipoze jwenn avè nou. Ou ta sipoze jwenn avè nou pou di nou, mesye, m fè pati gwoup lan, bon, m voye yon lèt ba nou, men lèt la sou radyo, lèt la sou rezo sosyo, gen kèk radyo k ap rele m la, èske m mèt pale? Èske m mèt bay lè sa nou menm tou, ou se pou nou, ou pa manm djaz la, men se de djaz lan w viv, se de nan djaz lan w travay, lè sa nou menm tou nou ka di w, men kisa pou di, men kisa pou di, e men kisa pou jere tèt ou, lè sa l t ap ret antre nou, ou wè sa m ap di w lan, paske bagay la gentan nan lari deja, nou menm nou t ap jere l pi byen. Ok, sètadi ke. Men lè w fè l pou kò w, li pa bon. Se Steve Khe ki te deside pale pou kont li, san otorizasyon Djakout, e li menm, lè l pale, èske nou santi l te pale an favè de tèt li oubyen an favè Djakout? Bon, e si l te pale an favè Djakout, m pa kwè sanksyon t ap pran non. Ok. Sètadi nou twouve jan l pale a. Oubyen se jan l pale a. Se jan l pale a. Kòmsi li pale tankou, ou pa, kòmsi se kòmsi nou, se nou, e nou bèt nwa, li pa bon. Bèt de tout fason nenpòt jan l ye a, ou fin mande yon bagay, se pou n chita ansanm avan. Pa gen anyen ki gen dwa nan lari. Se la nou wè l pa pwofesyonèl. Ok. Men, kòm se ou menm ki te vin a Steve Khe, èske djaz la pa lage chay la sou ou pou di, bon, se ou ki te vin a Steve Khe, ou wè dezòd l ap bay nan djaz la? Non, nèg yo pa antre nan bagay sa. Nèg yo pa antre nan lojik sa. Nèg yo pa antre nan lojik sa. Men yon sèl bagay, tankou gen de bagay Steve Khe ta pral fè, l te ka, mwen menm, se pa jodi a m di a Steve Khe, m menm te nan gwoup avèk Steve Khe avan. Mwen, nan 6 manm Djakout yo, m se yon manm. Steve Khe te ka rele m, li pale avè m. E, monchè, m pral fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay, wi. E, tèl bagay, epi mwen menm m te ka di l ann fè sa konsa, ann fè sa konsa, epi bagay t ap sòti pi byen, pa t ap menm gen tout bagay sa. Ok. Sètadi si ke ou gon advice ke ou t ap voye bay Steeve oubyen pou pwochèn fwa ta gon sitiyasyon, kijan pou l jere l, se kisa mesaj la t ap ye? Bon, kijan pou l jere l? Nou tout ansanm. Nou toujou, lè sou stage n ap griyen dan nou ansanm. Pa sipoze gen ipokrizi, pa sipoze gen yin yang antre nou. E menm lè misye pa yon manm nan Djakout jodi a, demen l gen dwa vin yon manm, paske m pa t manm lè m te fèk antre nan Djakout. Mwen vin manm Djakout aprè nenpòt setan. Si l te poko gen 3 zan nan Djakout. Ou wè sa m ap di w lan? E si l te poko gen 3 zan nan Djakout. E tout sa m posede se Djakout ki ban mwen yo, menm si m gen sponsor k ap peye m kontra anyèl pa ane, yon lòt kòb mwen fè, men se Djakout, se paske yo.